pèp nwa lib nan istwa e pap gen lòt. Mwen se Ayisyen, mwen fyè de koulè po m kou Antenò Fimen. Si w santi tè a ap tranble, konn se mwen k ap vini. Paske lè m ateri m son tranbleman, men sa la m ap vini. M tande gen metrès o wi gen queen, epi ay li ye vre. M tande gen manman gen m se yo ki rèn. Men kanmenm, jodi a la a, kijan w wè mouvman rap la? Li toujou gen menm pwoblèm nan, li pa biznis vre. Se show off, sitou nèg trap yo, yo bon, m renmen tande sa fè a, li komèsyal, li ka vann, li ka jwe tout kote. Men kote Rockfam Barikad, Mistik te konn ap jwe yo, e ki gwoup m ka pran ankò, anpil lòt gwoup ki te vin apre Rockfam Barikad. Kot jan yo te konn akeyi nou, yo pa akeyi nèg sa yo menm jan ankò. Nèg sa yo pa gen nivo sponsor a. Si m etire yon ti gwoup nèg, m ka etire pa egzanp Baky, e Trouble Boy, ann di Roody, Kenny, nèg sa yo, yo wè yon lòt jan. Paske nèg sa yo menm yo fè diferan, yo fè bay yo polivalan, yo fè diferan stil, yo mete lòt ti koulè nan bagay yo, yo wè nèg sa yo lòt jan, nèg sa yo jwenn sponsor yo menm. Men lòt ti mesye ki nan lari yo, k ap fè trap yo, sa k ap fè cheve tout koulè, k ap woze zong, k ap met tatou nan figi, met 10 zanno sou yo, yo p ap ba w kòb. Ou nan yon peyi pòv, w ap konplike tèt ou kote ou konnen Ayisyen trè dwòl, Ayisyen an li menm li pap, li kwè nan aparans, e li pa renmen anyen ki twò, twò etonan pou li. Si Ayisyen rive lòt bò, li wè yon moun ak pil tatou, li oke li konprann. Mwen menm m renmen tatou. Byento ou ka vin lè w wè pwent mwen plen tou. M pa nye m ka fè li, men gon limit. Vizaj la ap rete pou tout tan. M ka met yon chemiz manch long, men m pa ka met yon twal bout bare figi m. Bon, gen anpil, se enfliyans amerikèn nan, gen anpil moun ki wè. Gen lòt nèg ki fè tatou nan vizaj yo gentan gon non deja, yo pap janm di yo anyen. On nèg tankou Fantom, li gentan konfime deja. Fantom nenpòt kijan l ap jwenn kòb la nan men sponsor, men ou menm ou se yon ti jèn, anvan w fè l, bat pou gen kòb la dabò. Ou gen chans pou al lekòl toujou, ou ka travay toujou. Fantom pa bezwen travay ni al lekòl ankò. Li gentan on granmoun ki gen tout eksperyans yo, li gentan gen kòb la, li ka sal vizaj li si l vle. Mwen menm m ka fè l. M pap janm travay a moun ankò, m gen biznis pa m, m gen tout sa m bezwen mwen menm. Ou konprann? Men ou menm, paran w malere, ou poko fè okenn klas serye, ou pa gen okenn ekonomi, ou pa gen kanè bank, menm ti mizik lan w fè a e nan baz patnè ki fè w fè mizik lan, way w ap konplike tèt ou bonè konsa? Pran w ti tan. Lil Wayne ki konplike tèt li kounya, lè li fin gen kòb la l fè, li pa t fè lè l te malere. When you make it, you can do whatever you want. Whatever you want. Men why granm maten ou gentan sal kò w, ou konplike tèt ou. Mwen menm, m pa rantre nan vi prive nèg, m pa vle anpeche yon nèg fè sa w renmen. Tout moun granmoun. Men se yon konsèy, mwen m se yon gran. Ou konprann sa m di w? M gen anpil nèg ki k ap travay avèk, ki nan pi wo n ap travay ansanm, m mete yo chita m alèz. Ou fè sa w vle. Men, m pa p rann ou sèvis, fò m fè kòb pa m nan bak kounye a.